Bandi ki ap janbe Sendomeng, se nan fwontyè a yo pase. Etan done nou menm kòm ki afekte sou fwontyè a, nou ap rive nou wè nèg ap pase. Nou rele yo, lè nou rele yo, bon. Lè nou gade nou pa konprann vizaj nèg yo, nou di yo retire mayo sou yo pou nou wè si yo pa gen tatouaj. Baz yo, paske pafwa anpil nan nèg yo, se yon seri de tatouaj yo gen nan kò yo ki fè w wè se nèg k ap bandi k ap sove bagay. E se kote mesye yo di yo soti? Bon, se la di soti se, ki kote w soti nèg? Hein? Yo pa benyen bagay, yo di ki kote w soti. Yo pa benyen. Vle pale de Sen-Lwi, zòn Pòdepè, nan Nòdwès. Nan ki baz ou soti frè m? M pa sot nan baz, mesye. Ou pa sot nan baz? Men tatouaj sa k sou ou a, kòman l fè genyen sou ou? Bon, non manman m make. Nan ki baz, nan ki baz yo fè tatouaj sa? Nan ki geto yo fè l pou ou? Rele manman w, rele manman w. Antouka nou pral mennen ti, remèt ti mesye sa yo nan komisarya. Mesye nou di nou soti Sen-Lwi, nou vle pale de Sen-Lwi di Nò. Se pa nou ki soti Sen-Lwi, mwen yon nèg Wanament la m ye. Nan ki zòn ou soti nan zòn Wanament? Bay yon pyès ou. Bay yon pyès ou pou nou wè. Ban m rele, ban m rele. Non, e pa nan tele, bay telefòn. Nèg Wanament ki rele nèg Sen-Lwi pou mennen nan Panyòl. Wi, pou mennen Sendomeng. Y ap mennen envestigasyon sou ou. Mesye Wanament. Kan nou fini, y ap lage. Ki zòn ou soti nan Wanament? Ki zòn ou soti Wanament, yo di w? Ri pou bon, bòs Valdire, an nou pase lakay mwen. Ki fanmi ou? Jan Foukan se tonton m. Ki Jan Foukan sa? Jan Foukan ansyen pastè. Jan Foukan nèg Sent Sizàn. Ki kote ou fèt? Ki kote ou fèt? Mwen? Nan Sendomeng m fèt, se pandan m gran m vini isi. Mwen pa fèt isit la. Monchè, se lajistis ki pral konnen sa w ye. Donk, dapre sa, kòmandan, kisa ou chwazi fè avèk mesye sa yo? Remèt nèg sa a lajistis. Sa w bezwen nan, sa w bezwen nan figi, sa w bezwen nan figi. Misye rekonèt mwen. E poukisa w ap kraze? Sa w ap kraze? Bon, depi yo ban m afè, m lonmen non de afè lajistis, m wè kòmsi ou bagay. Ou avè lajistis lènmi? Ou annafè? Men ki sa k fè? E sa k fè ou pa vle tande afè lajistis la? Pou ki rezon k fè kan ou pale de lajistis la, paske lòtrejou m pa fè anyen, yo fè m fè yon jounen nan, yon jounen nan, pou anyen. Ki kote yo te fè w fè? Nan bakòp la. Yo mete minòt nan men m pou anyen, nan bakòp, nan bakòp la. Ki kote yo te pran w? Apèn yo depòte m dimanch la. Apèn m desann konsa kòmandan Novanm kenbe men m, Novanm kenbe men m, li rekonèt mwen byen. Novanm nan ki inite l afekte? Udmo. Li kenbe men m. La menm epi fè m moute nan bakòp la, mete minòt epi m fè yon jounen konsa. E poukisa w pè la kounye a? E poukisa w pè? Bon, depi yo te ba, depi w te pase lòt bò a deja, depi w te pa, depi w parèt. Èske yo pa konn repwoche w anyen? Èske yo pa konn repwoche w anyen anndan vil la? Anndan vil la? Wi. Non. Ou di kòmandan Novanm te arete w lòt jou. Poukisa kòmandan Novanm te arete w? Menm mwen m pa konnen. Ou di yo te depòte w? Apèn yo depòte m desann, li te gen plizyè lòt moun. Pifò se fi yo te ye. Depòte w soti kote? Repiblik Dominikèn? M te soti dimanch nan. Mwen se moute m te, moute m te. Non, ou di konsa yo depòte w. M di depòte soti ki kote sisi? Santiago m te ye. Epi jodi a ou gentan ap transpòte, ap travèse moun pou ale nan fwontyè. Se pa travèse mwen menm k ap ale m ap ale. E moun sa ou e pa travèse ou pral travèse? Se pa travèse m ap travèse, non mwen ale m ap ale, se pa pase m ye. Bon, ansanm avè l ou ye. M te konn wè misye, misye se, li te konn ap travay, ap fè cheve a moun.